Drug traffickers are on the move. Squeezed by law enforcement efforts in Mexico and Central America, the drug runners are now focusing on the Caribbean. And as Nitza Soledad Perez reports, in an attempt to secure the Caribbean waters, the U.S. is training Haitian police officers to better handle the problem. N ap rapousuiv ak bilten nouvèl nou, n ap vire pa aktyalite a fwa sa pou n fè w konnen ke se nan zòn Kwadèboukè lapolis mete lamen sou yon kagezon kokayin, plis pase 372 kilo kokayin arive dekouvri nan zòn Kwadèboukè, kote ke trafikan dwòg sa yo t ap eseye pase. Pi gwo pwoblèm nou aktyèlman se trafik ilisit de stipefyan. The biggest problem we have in Haiti is the drug trafficking. And when you speak of trafficking, you speak of drug trafficking, kidnapping, money laundering, and other crimes. Yo, ki biznis ki gen la? Sa m vin mande mouche wi la. Nan Miami, Florida. M te vin al tcheke konya. Kilè nou prale? Ou menm avèk Echan. Pase m yon lòt bagay m ap regle la. Nan weekend nan nan ba? Yeah man, as soon as possible. Ebyen ok. Ok, n ap ale. They got you driving in a car with the weed, right? Yeah. All right then. So now we take it to the trial. No probable cause. They should even search the car. Yeah. Under 242. That's why he was supposed to You understand? fight. Guess what? So now when you say for the record, you state that way. Search the car? Oh, non. Ponya m ap chèche wi menm. Ponya. Ponya. Misye bon, misye bon, misye bon. Ok, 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 ok. Ki nèg sa, ki nèg sa, ki nèg sa? Oh, tann mwen, tann mwen, tann mwen, tann mwen. Poze, poze, poze. Avè m yo ye, avè m yo ye. Yon fòm. Mèt antre. Mèt antre, mèt antre. Ponya. Twòp moun k ap antre la men. Come on, man. Twòp moun k ap antre men. Hey. Ban mwen bagay yo. Ou gen kòb la men. Bagay la la wi men. Gad sa nèg yo ban mwen la. Tcheke bagay la pou wè men. Pale twòp men. Fè travay ou men. Fè bagay ou men. Non monchè, yon ti relax pepe, yon ti relax. Fè bagay ou men. Fè bagay ou. Non, fò n tcheke l. Bon, se gen pou tcheke, se pou m kenbe lajan. Bon, mwen kenbe l pou le moman men. Anfòm. Kenbe bagay la, Li bon? Li pa mal. Bagay la bon monchè. Non men, fò n tcheke men nou pa janm konnen piti. Non monchè, bagay la bon. Pa gade ki nan pran. Nou pa janm pa gen bon bagay men. Ou vle kontwole lajan an? M pa nan kontwòl, se lakay mwen ou ye. Ou kwè w. Make sure fè bagay yo fèt. Enben sa l ye menn. Si bagay yo kontinye konsa menn, n ap fè sa menn. Miami, New York. Bon, nou pa fucked up. Paske nou gen sòlda New York tou menn. Okipe w menn. Nou gen sòlda toupatou tou pepe. Ann ale. Biznis pa fèt a 10. Se yon I like that, I like that. Kòb la la mesye, m pa kyè si l kont ou pa kont, nou pral pran plezi nou wi. Non monchè, si l pa kont fò l tounen kont nèg yo men. Patnè, patnè sa.